Manman, sa w ap di konsa? Sa vle di, moun m te lakay li a, se li ki papa m? Sa vle di, papa Sendy, se li menm ki papa m? Mwen avè Sendy nou gen menm papa? Sa vle di nou frè ak sè? Pa di m sa manman, di m se pa vre. Di m se pa vre, sa vle di m ansent pwòp sè m manman. Gade ou menm ki te di ou ta pral chèche yon fanm lavil la. Ou te ka gen kèk sè w lavil la, ou ta pral pran l kòm fanm. E pa Samy ki te vini lotrejou, ou t ap fè djòlè pou li. Di konsa li vini ak yon bèl fanm. E pwòp sè l fanm nan ye wi menn. Samy ansent pwòp sè l wi menn. Al lavil, al pran fanm ou pa konnen, al fè eklere, pa chache yon moun anba pye w lè w konnen. Al fè eklere, al chèche fanm lavil la, wa gentan konnen. W ap pran pwòp sè w tou. Black monchè depi lontan m wè w pa gen bèl lè ansanm avèk Samy byen ke ou t ap viv ansanm avè l nan baz la ou te toujou ap viv an trèt ansanm avè l se pa tout bagay ki rive yon moun pou ri nan malè l ou pa janm konnen kisa k ap tann ou demen menm jan sa rive Samy an sa te ka rive nenpòt nèg tou. E pa tout moun w ap pran ou konnen vrèman vre. Dèfwa se lè w vin antre nan relasyon ansanm avè moun nan, ofiyamezi ou vin konnen kiyès moun nan ye. Sa te ka rive nenpòt moun. Ebyen, ou menm, tann dat ou la, ou nan katye a. Ou fin fè dan zòrèy nan katye a, ou poko janm gen yon fanm, poukisa w pa gen youn ou menm? Ebyen, gen youn anba pye w la pou m wè w non. Si w pa leve pye w pou w al dèyè youn byen lwen, w ap janm genyen? Chans tout moun pa vini menm jan non. Antouka degaje w papa. Degaje w frè m. Al pran fanm ou lavil. Byen petèt w ap byen kwaze ak yon sè w oubyen yon kouzin ou. W ap fè kon Samy. M wè se an fanmi nou fè bagay yo kounya. Monchè vouzan tande papa. E paske w te wè m chita devan lan. M ale. Depi jodi a frè m, w ap bezwen konnen m kòm zanmi. Depi se sa w ap repete, depi se nan malè nèg la w ap vin ri, w ap bezwen konnen m kòm zanmi. M ale papa, m ale. Antouka papa mèsi anpil pou tout byen ou te gentan fè pou mwen. Byen ke ou pa t konnen si se pitit ou m te ye e ou te vrèman onore m, ou te vrèman byen boule ansanm avè m. Si w te konnen se pitit ou m te ye, m wè ou te ka fè plis. Men, pito m pa t kwaze w sou wout mwen. Kwaze w sou wout mwen, se yon gwo echèk m pran nan vi m. M kwè ou p ap janm wè m nan vi w ankò. E m kwè ou p ap janm wè Sendy nan vi w ankò. M kwè nou tout ap fè yon wout diferan. Pa gen nou yonn k ap gen kouraj pou len gade lòt. N ap fè yon wout diferan. Nou chak ap fè yon wout diferan. M kwè si mò wè mò, n ap wè anwo. Gade pwòp pitit mwen kounye a wi k ap fè m lamoral. M kwè si m te pran reskonsablite m, sa pa t ap janm rive m. E m kwè m p ap janm yon moun nan vi m ankò atake m mouri. M kwè nouvèl sa m pran la p ap janm fè m vin menm moun m te ye a ditou. M pral vann tout sa ke m genyen, m pral wè si m te ka kite peyi a. M ap kite peyi a. M prale yon lòt kote. Ebyen oke papa. Ebyen oke. M pa kwè n ap janm kwaze nan chemen a de ankò. Sendy, ou wè kòman bagay yo vin pase? Èske ou wè de istwa? Kounya, ou se pwòp sè m. Mwen se pwòp frè w. Gade, kounya, ou gen yon pitit nan vant ou, ki pa pitit lòt moun, pitit pwòp frè w. Kiyès ki lakoz? Hein, kiyès ki lakoz? Si w pa t pèsiste, sa pa t ap janm rive. M te di w non, m pa t ap janm antre nan relasyon sa avè w. Ou pèsiste, ou swiv mwen vin jis la, gade kisa k rive. Samy, ou genlè vle lage tout chay la sou do m sèlman. E pa mwen menm ki lakoz non Samy. Se papa w ki lakoz, papa w ki lakoz. Papa m ki lakoz, li pa sèlman papa m non, li gentan pa papa w kounya, se papa nou. Se papa nou ki lakoz. Kounya, menm lè manman m konn koze a, men ki lè l ye, m pa ka rantre lakay mwen. Tèlman m wont gade manman m nan anndan kay la. Kounya mwen menm, kòman m pral santi m nan sosyete sa la? M ansent pwòp sè m. Menm lè m te ka vin konnen. papa m aprè wi, men e pa nan kondisyon sa m t ap vin rekonèt ke se papa m li ye. Sa vrèman parèt lèd. Ou menm ki lakoz, ou menm ki pèsiste m konsa. Sa mwen, se pa fòt mwen menm nan non. M te jis kite lanmou gide m e sa k fè li mennen m jiske la. Tout moun ki lakoz, se sèl papa m ki lakoz sa rive. Li ta dwe okipe w depi lè w te nan vant. Sa k pou di w, mwen avè w pa t ap menm manman. M ap di w yon grenn pawòl jodi a. Ou wè la, se dènye jou w ap wè m anfas ou. Paske m p ap gen kè pou m gade ni ou menm, ni manman w, ni papa m. M p ap gen kè pou m gade moun sa yo. E m ap santi m vrèman wont nan sosyete a. M ap pati byen lwen. Si w mouri, fomi a pote nouvèl ba ou. Si m mouri tou, fomi a pote nouvèl ba mwen tou. M kwè nou p ap janm wè nan vi nou ankò.